Oh, cheri, fon ti vire pou mwen, cheri. Damn. Kèt. Cheri, ou konn yon bagay, so, defwa, lè w wè nou fin ansanm konsa, lè w ale, so, m toujou ap bay tèt mwen pwoblèm paske jan m ap gade w la, m ta toujou vle se mwen menm ki bò kote w pou m ap pwoteje w, m ap ba w sekirite, so, pèsonn lòt moun pa touche w ankò. Non, ou konnen sa enposib, e mawozo a. Yo, fò n fè yon plan pou mwen, paske. Ou gen yon plan? M vle w kite misye. Men èske w gen yon plan? Mwen menm m anvi sa tou, èske w gen yon plan? Ok, m ap pran w, m ap pati ansanm avè w, li p ap janm konn kote w ye. Oh, e pou m kite tout byen sa yo? Se mwen menm avè l ki travay pou fè yo, ki fè yo, wi. Sa w di a yon bèl bagay ou di la. Kisa w panse fè? Bon, sa m gen nan may mwen pandan w ap di sa la, ou konnen l ban m aksè a tout bagay. E yon lè m ap prepare pandan l vini, epi m ap mete yon kamera nan chanm nan epi m ap pale ansanm avè l. Mwen menm k ap atake l. Pou nou pale, epi pou l ka vin, m ap ensilte l, m ap ensilte l jis li tire kou sou mwen. Epi depi l souflete m, epi m ap mennen sa lajistis, epi ou konnen se fi ki toujou gen rezon. N ap pran tout, n ap pran tout bagay nèt, m p ap kite anyen pou li. Men w ap pale de souflete, so m pa ta konnen si sa posib. Bon, ou konnen, se pa sa pou nou pase, pou nou kapab genyen tout sa nou bezwen genyen yo. De tout fason, fò n pran tout sa misye posede. Wi. Epi, pou n fè sa n gen pou n fè, pou n retire kò nou. Yeah. Ok? Wi. Yo, cheri, ban m yon kalen. Oh, mèsi anpil, cheri. Gade, al fè sa pi vit ke posib, epi pou n ka jere sa. Dakò, cheri. Kole. Ey, piga w jete m non, cheri. Kèt mesye. Shit. Mesye, pou efò m fè, men. Pou m met, pou nou rive la menn. Epi e sa manzè fè m menn. Kèt, ou tande sa l di, ou tande sa l di menn. Shit. Ou wè la, si manzè fè sa l fè a vre, m ap pèdi tout sa m posede. Kèt, fò m fè yon plan menn. Pase m gentan pa bezwen manzè ankò menn. Pase m pa t panse sa pou li menm non. Fò m fè yon plan pou m separe avèk manzè pou tout byen yo rete pou mwen. Pou l pa garanti anyen menm. Ok, m konn sa m pral fè.